Pale avè nou men. Gen koze. Pa gen ralanti, pa gen ralanti. Me he alquilado vehículos y se ha ido ampliando mi rango de, digamos, de acción dentro de lo que Voilà. Kounye a m ap wè moun, sa pa pase nan peyi a. Li fè demen ou gon sèl pitit gason, kounye a li pa janm pote yon ti kado pou mwen, m pral wè sa l ap regle deyò. Bon pitit gason m, sèl ou menm m genyen. Gwo jodi fèt demen, tout timoun ap pot kado pou granmoun yo, pou pa pot yon ti kado pou mwen pou fè kè m kontan cheri. Jodi a fèt manman wi. Fèt manman. M bliye bay sa nèt. M bliye bay sa nèt. Ou mèt antre bon. Kado a te gentan la wi. Ebyen ok m ap M plen bagay la m ap ba w yon bon kado mwen mèt antre. Ebyen ok m ap tann ou. Ti bagay la toujou m ap fini. Kado. Ban m ok. Chak depi lè m fèt. Sa m te ka imajine. Depi lè m fèt m ap pran baton nan men manman m. Pou yo di fèt dè mèvèy. M te ka wi fè m pa te. Mwen m ap mande kado. Kòm m ap mande kado mwen ba m kado.